E wi, e Wame mwen salye w. Jodi a la, ki objektif ou pran beton an la jodi a la? Ebyen, objektif nou jodi a la, nou pran beton an nan Wame, se paske Ariel Henry enplike nan zak asasina prezidan Jovenel nan rezidans prive l. Pandansetan, pou l al reponn kesyon lajistis, li pa janm vle ale, okontrè l ap tòtire pèp la. W ap gade pou yon bagay ki pase trè klè la. E dimanch 17 la, Ariel Henry pa ka desann Pon Wouj, malgre l voye lajan ale. Pandansetan nou toujou nan kras, nou toujou nan labou, nou toujou ap dòmi menm kote ak kochon. Nou di, fòk sa fini. Ariel Henry sipoze bay talon l. Ariel Henry pa ayisyen. Ariel Henry ap fè djòb blan, djòb kominote entènasyonal. Nou di Ariel Henry, ou sipoze remèt demisyon pou al reponn kesyon lajistis, bay sa w t ap di avèk Joseph Badio ki arive rantre nan rezidans prive prezidan an, li asasinen l. Antanke Wame, kisa w konte fè sou asasinay prezidan Jovenel Moïse? Ebyen, nou menm Wame nan lari a jiskobou, jiskaske arete Ariel Henry, nou p ap bay vag, nou p ap bay vag. Menm jan l asasinen prezidan Jovenel nan rezidans prive l la, e menm jan tou, si l kapab l asasinen pèp la. Nou nan lari a, nan mouda l, tout longè. Jiskobou! Jiskobou! Don! Yango Che on the beat.